si m ta di w chak katon wouj, chak katon jòn nan yon match gen pri? An, nou panse se konsa lè w wè abit yo ap distribiye katon konsa nan match yo? Non, se pa yon bagay ki senp. Se amann katon yo ye. Chak ekip, chak klèb toujou peye katon yo. An Frans, nan Premyè Lig la, yon katon jòn koute 50 ewo. Yon katon wouj koute 150 ewo. E nan peyi Lespay, nan Liga, yon katon jòn koute 180 ewo. Yon katon wouj koute 350 ewo. Nan peyi Lalmay, yon katon jòn koute 10 grenn ewo. Yon katon wouj koute 50 ewo. Nan Premyè Lig la, yon katon koute 10 liv. M kwè 10 liv la evalye a 12 ewo oubyen 11 ewo, yon bagay konsa. Men, yon katon wouj koute 40 ewo. Mwen, nou konnen an Ayiti tout bagay yo pa klè. Nou pa ka jwenn enfòmasyon kantite kòb efektivman yon katon wouj oubyen yon katon jòn koute. Men, kisa yo di nou? Yo di nou gen amann ki varye jiska 75 a 150 mil goud lè yon jwè genyen yon move konpòteman, eksetera. An Ayiti, nou konn bagay yo pa fin twò klè, nou pa ka ba w plis detay sou sa. Pa bliye pataje, like pou nou ka grandi.